Zanmi NOK Service Plus k ap swiv chanèl YouTube la, e n ap di w ke sa se yon òganizasyon ki nan zòn katriyèm seksyon de Miragwàn e k ap fè yon netwayaj pandan mwa desanm la. Sa se volonte moun sa yo genyen. Se yon òganizasyon k ap dirije pa madanm Stephana Marcelo Toussaint. Se madanm sa a ki anchaje pou bèl inisyativ sa a nan OPVD. Mwen menm mwen se yon manm OPVD. So n ap kore mouvman e konsa pou katriyèm ka vin pi bèl. E m swete ke tout òganizasyon ki nan zòn katriyèm seksyon an fè menm jan avèk OPVD afen ke zòn nan kapab rete pwòp. Jan n ap gade la, katriyèm seksyon se yon bèl zòn. Katriyèm seksyon toujou pwòp, men kanmenm nou menm nou toujou ap travay pou katriyèm seksyon ka toujou vin pi bèl. Jan n ap gade a, nou wè jan bò lari a gen raje, ebyen n ap goumen pou n wè kòman pou nou ta kapab netwaye. Gen anpil òganizasyon nan zòn nan, nan katriyèm seksyon k ap travay sou menm pwojè sa tou e pou netwaye. Men kanmenm, nou menm nan OPVD, nou fè le maksimòm efò posib pou nou kapab kòmanse avèk seri de netwayaj sa. Ebyen, jodi a nou kòmanse e n ap avanse avèk travay la pou pi lwen. E nou kòmanse bò Sefi pou nou desann anba. E m swete ke lòt òganizasyon ki nan zòn nan e mache kontre avèk OPVD pou travay la kapab fèt. Ebyen, challenge sa a li lanse, se blòk pa m pi pwòp, e jan nou abitye fè l e nan katriyèm seksyon. E blòk pa m pi pwòp e ann goumen pou lapwòpte. Pwòpte se yon bagay ki abitye pou tout nan kominote a. Se yon travay konsa e nou espere ke peyi a yon jou li kapab chanje. Gade yon pakèt jèn gason k ap travay, n ap travay pou zòn nou ka rete bèl e pwòp. Menm jan Majorie di l nan yon mizik, e yon bèl mizik ki baze sou pwòpte. Ebyen, n ap gade, sa se moun ki gen volonte nan katriyèm seksyon k ap travay pou zòn nan kapab chanje. E bon travay tout moun, e nou menm k ap gad videyo sa, nou kapab share pou lòt òganizasyon, lòt moun kapab netwaye zòn yo. Mèsi.